Bonjou, bonjou, bonswa mesye dam, kouman nou ye? Jodi a mwen vin avèk modèl videyo sa pou nou. Pou nou abòne, pataje a tout fanmi nou. Ok. Mezanmi, e yè, yè ki te 10, mwen te chwazi fè fèt anivèsè mwen. Donk, m pa t gen tan pou m te lage videyo an. E se ti bout videyo sa mwen fè pou nou. Sa se konsa ke mwen te abiye. Nan stil sa m te abiye. E mwen te chwazi fè yon ti kal videyo ke m te lage. Dèske mwen pa t gen tan pou m te fè tout videyo a. Mezanmi, kòm nou rekonèt mwen trè byen, abòne, pataje videyo avèk fanmi nou, avèk tout frè nou. E m ap toujou ban nou bèl videyo, menm videyo e chaloup yo, m ap toujou lage yo. Nan moman la, sa k fè ke nou wè ke nou pa jwenn videyo chaloup toujou. Nan moman la, mwen pa gen ase tan. Pa gen ase tan, gen anpil touris nan dlo a, donk m pa gen ase tan pou m kapab fè videyo. Ou konnen lè w ap travay, e se ou konn sa moun w ap travay, m plis foki nan travay. Men m toujou, lè m jwenn privilèj, m ap toujou fè videyo pou nou. Men ki kòman mwen te abiye, dèske ou konnen m pa p abiye avèk mayo Ayiti. Mayo Ayiti a se yon mayo ke m renmen anpil. Ou wè mayo sa ki sou mwen an la? Mayo sa pral gen 5 an depi m fè l, mayo Ayiti sa. Men m toujou renmen, swivan mwen toujou byen lave, mwen toujou byen teni. Si w wè mayo a, mayo a trè fre, mayo a trè bèl. Menm si Ayiti, anpil pèp ap fè Ayiti pase mizè, men Ayiti se peyi nou ye. Ou konnen nou p ap janm bliye peyi nou. Drapo nou, nou p ap janm kapab bliye drapo nou. Bagay menm si bagay malè nèt kite nan pye m. Bèl bagay menn, dèske se fèt mwen ye, ou konnen. E donk, e konsa m te abiye, bèl ti mayo Ayiti, bèl ti mayo blan, epi sa k nan pye m lan, se bagay malè nèt. A di anpil moun toujou ap pale, ap di yo nèg Brezil p ap met bagay sou yo. Wi, ou p ap met bagay sou ou, se si w pa gen kòb. Men de ou gen kòb, fò w fè tèt ou plezi menn. Oh, gade yon bèl ti bagay nan pye m menn. Bèl ti bagay nan pye m, bèl ti chèn nan kou m, e ti cheve m byen taye. Gade, gade, bèl ti bagay. Epi kas mwen diferan, e m pa itilize, se kas orijinal m itilize. Hein, gade byen, bèl ti mayo, bèl grenn pantalon sou mwen. Se nou k gen bagay Brezil, mesye. Menm si ke ou m tande ap di nèg Brezil pa fè anpil kòb, bagay menn. Men nou gen bagay sou nou, gade. Ok. M te bay mayo Ayiti a premye, nan dezyèm tou a, m te bay sa. Men ni, bèl ti mayo. Ou al gade sa k nan pye m ankò, bagay k ap fè hit nèt ki nan pye m. Y ap di ou se nèg Chili k ap met bagay sou ou. Ok, m pa nwi. Si moun nan pa gen kòb pou y achte bagay, li p ap janm met bagay. Ok, mwen si m genyen, fò m fè tèt mwen plezi, gade. Gade byen, gade yon zo pantalon sou mwen, gade yon zo mayo, gade yon zo chèn. Epi gade sa k nan pye m lan. M pa bezwen di w, ou wè ki klas tenis ki nan pye m lan. M pa bezwen di w, sa se, lè m anndan kay la, m gen plizyè telefòn. E gen telefòn toujou, wi. Epi gen moun k ap fè mizik sou lòt tele, sou lòt bagay, m gen telefòn nan men moun deyò a tout bagay. Gade yon zo tenis nan pye m. Zo tenis. Sa w wè? Hein? Mayo malè avèk kabann mwen kouche. Sa w wè? A konprann? Depi w gen lajan fò w fè tèt ou plezi. Gade. Sa w wè? Gade byen. Gade byen. Zo pantalon. Zo pantalon, wè. Zo tenis, men ni. A, depi nou wè sa, nou wè ki mak tenis li ye. So, m ap di w byen. E y ap di yo nèg Chili, yo, se nèg Chili k ap gen bagay. Ou gen bagay sa se nan mouda w, baz. Mwen m gen bagay sou mwen tou, baz. Èske m konnen santi bon koute chè, menn? Donk, mwen m pa ka jenn ti gason tankou m, menn, m pa met bagay sou mwen, menn. Tankou yon grenn mayo konsa ki sou mwen an la. Konbyen kòb ou panse ou ta peye l? Tenis sa ki nan pye m nan, konbyen kòb ou santi ou ta peye l? Chèn ki nan kou m lan, gade byen ki mak chèn li ye. Konbyen kòb ou panse ou pral peye? E tenis ki nan pye m nan tou, nan konbyen kòb ou pral peye l? E nan shop m ay taye cheve m lan, konbyen kòb ou konn ou pral taye cheve w konsa? Monchè, m pa nan diskisyon avè nou, abòne, pataje, e tann lòt videyo a. Men m konnen gen bagay sou mwen, ok? M pa nan diskisyon. Dèske m konnen m ap fè tèt mwen plezi. Bagay malè nèt.